Bondye beni nou, Bondye beni nou. E nou kontan jodi a, une fois de plus, pou nou ansanm. E sonje ke kowona ap fè ravaj deyò a, anpil moun ap mouri, men mwen menm avè w nou vivan. Sa vle di chak fwa emisyon an nou wè m, konnen m vivan. E si ke w ap gade m, se paske w vivan ki fè w ap gade m. An nou priye. Papa, nou di w mèsi. N ap kontinye di w mèsi pou fidelite w. Papa, maten an m t ap gade valè moun y ap lage nan fòs ann Itali. Papa, yo konn ap pale nou mal lè, ann Ayiti, lè n al lage moun e Titanyen, oubyen apre tranbleman de tè la, jan yo te ranmase yon bann Ayisyen yo t al lage Titanyen. Men Seyè Dye Toupwisan, jodi a, mwen menm mwen la, m vivan toujou. E sèvitè Bondye k ap gade m nan, sèvant ou an k ap gade m nan, li la toujou. Seyè, nou di w mèsi pou sa. Mèsi, Seyè, paske w chwazi pou nou sou tè a toujou, Seyè. Mèsi, Seyè, paske jiska prezan nou ka kriye Benezè, Benezè. Papa, tout sa k pral di la, nou pa vle, Seyè Dye Toupwisan, di yon mo ki sòti de nou menm, men nou vle ke se Sentespri w ki itilize nou pou pale avèk pèp ou. Papa, o non de Jezikri de Nazarèt, nou deklare ke chak zòrèy k ap tande beni, e chak moun k ap gade nou, Seyè Dye Toupwisan, nou deklare o non de Jezi, yo se tèren fètil. Pawòl ou rantre nan lavi yo, pawòl ou chanje lavi yo, lavi yo transfòme, o non de Jezikri de Nazarèt. Amèn. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni fanmi w. Bondye beni w an abondans. Maten an, oubyen jodi a, nou pral pale sou lafwa. Avan ke m kòmanse, e m ap ankouraje w, e gade videyo a, pa sèlman like li, mwen kontan lè w like li, men fè kòmantè anba l. Ou ka di m sa w dakò, ou ka di m sa w pa dakò. Se sa k rele, se sa k rele libre chan oubyen lib arbit la. E answit, pataje l sou paj ou si toutfwa, si toutfwa ou dakò avèk sa ke mwen di yo. Paske nou kwè se sa k fè ann Ayiti, nan ekip foutbòl gen risin, gen vyolèt, chak moun pou yon ekip, pa vre? Se sa k fè bote foutbòl la. E gen Barcelone, ou wè? Tankou lè genyen match Brezil, Ajantin, ou wè anpe moun pou Brezil, anpe moun pou Ajantin. Se sa k bote a. Men, ou konn ki lè li lèd? Se lè madanm a mari bliye ke se yon jwèt y ap gade, pou yo met tèt yo ansanm pou yo viv, ebyen, y ap goumen, youn ap di lòt de seri de vye pawòl. Se la ki di a. Men nou tout, nou genyen menm papa, se Bondye ki te kreye nou. An nou al, n ap pale sou lafwa jodi a. Nou pral gade nan Ebre chapitre 11 ki pale nou de lafwa. Li di, la foi est une ferme assurance, sa e vèsè premye a, des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Pour l'avoir possédée, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. Pour l'avoir possédée, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. E an nou pran egzanp Moyiz. Moyiz, l al kache. Ki pou kiyès l al kache? Se pou Ejipsyen yo. Pou yo pa touye l. Tande sa Bondye fè. 40 an Moyiz nan dezè a, l ap pran fòmasyon, e kache l al kache, men kanmenm fò l manje, li tou fonde yon fwaye, li tou gen yon fanmi, pandan l nan dezè la. Ti malere a ap gade bèt li nan dezè a, li pa sou bò moun non. Li pa sou bò moun. Konsa l rete, li wè yon pyebwa k ap pran dife. Bon, se nòmal li la, li parèt al gade. Lè sa, lè l rive, l tande yon vwa ki di l, Moyiz, kote w ye a, se yon kote ki sen, retire soulye w. Apre sa, vwa a di l ke ale ann Ejip, al kot Farawon, li gen yon pèp k ap soufri, li desann, paske l tande kri pèp la, li vle libere pèp la. Sa mande Moyiz anpil pou l te deplase, pou l al wè oubyen pou l al kot Farawon, pou li fè sa Bondye mande l la. Men Moyiz te obeyi. Jodi a si w ap gade m, mwen se pwodui de yon lè m t ap priye, ebyen la voix de Dieu te mande m pou m al Channmas, al fè yon sèvis devanjelizasyon sou Channmas anba kyòs la. Chak madi nou ale, ebyen sa koute m anpil, nou konn poukisa? Paske nan peryòd la m te riske vi m, se te epòk Michel François, nou konn kijan Pòtoprens te ye. Men, sa k te frape lespri m, se paske apre, gen pastè ki te vin kote m ki di m konsa, Sèvant, ou wè travay sa w ap fè la a? Bondye te voye m vin fè l wi, se pè m pè ki fè m pa t vini. Se pa paske m pi bon pase yon lòt, men Bondye te jwenn kè m, li te mete bravou anndan m. Li te met bravou li nan mwen menm, e se sa k fè li di, Les lâches n'hériteront point le royaume des cieux. Bondye bezwen de moun ki brav. Li di, Le royaume des cieux est forcé, ce sont les violents qui s'en emparent. E lafwa, tout tan m di moun sa, moun pa diskite lafwa avèk moun, sa se youn. Dezyèmman, moun pa travèse lafwa moun. Se youn nan bagay ke w pa ka fè lè w al priye avèk yon moun, li malad, si moun nan li menm li kwè l ap mouri, ou menm osi sèvant Bondye ke w te ka ye, ou gen don de mirak, ou gen don de gerizon, moun nan li pa kwè ke l ap geri, li plis kwè l ap mouri, konprann byen, ou menm ou nik parèt se priye w priye. Apre sa w al lakay ou. Moun sa a, li ret pou kò l. Sa vle di li gen 24 èdtan avèk pwòp tèt li. Oubyen, si l genyen lòt moun ki bò kote l tou ki pa gen menm kwayans avèk ou menm ki vin pale l de lafwa, moun ki bò kote l la plis wè l ap mouri. Kounye a, yo de a y ap pale, ebyen, moun sa a, li plis pale de lanmò avèk li. Ebyen, finalman, moun sa a l ap mouri. Amwenske sa ta antre nan volonte absoli de Dye pou moun sa a viv pou l viv. Paske se li ki kwè l ap mouri. Kisa m vle di w pa la? M vle di w ke gen de diskisyon w pa pèdi tan w fè ak moun. Maten an m te leve, m t ap poze Letènèl kesyon. Mwen di Letènèl, poukisa se mwen nan tout moun yo ki gen, poukisa se mwen w itilize, poukisa se mwen ou bay mesaj sa bay, paske li t ap pi fasil pou mwen, pou mwen rantre nan kokiy mwen, pou mwen viv menm jan ak tout moun, gon bagay ki rele lapè, se yon bagay tout moun anvi genyen. E pandan m ap pale ak Letènèl, Letènèl di m, poukisa yo te krisifye Jezi? Hein? Di m, poukisa yo te krisifye Jezi? Ki gwoup moun ki te krisifye Jezi? Moun ki pa kwè nan Jezi. Pa vre? Yo pa t kwè. Si yo te kwè, si yo te gen lafwa nan sa Jezi t ap fè yo, yo pa t ap krisifye Jezi. Jwif yo te gentan la, lalwa te gentan egziste, e Moyiz te gentan kite lalwa pou pèp la. Sa vle di chak jou yo leve, lè yo al nan sinagòg la, yo li la parole de Dieu. Yo te deja gon tren de vi. E poukisa Bondye te oblije voye Jezi? E lè Jezi vin vini, Jezi vin parèt avèk yon ansèyman, ebyen, sa choke moun yo. Li choke yo, paske sa Jezi di a pa chita ansanm avèk sa ke yo te kwè a. Bondye di, Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Sa se ansèyman ke yo te aprann deja nan men Moyiz. Jezi parèt, li di, li se Bondye ki vini dans la chair. Nou konprann? Gon kote li di li se pitit Bondye, gon kote li di, Depi ou wè m, ou wè Bondye. Non, non, sa, moun yo pa dakò sa. Gen anpil bagay ki te fè ke yo te krisifye Jezi. Poukisa w panse ke yo te renye oubyen Pyè te renye Jezi? Li te bò kote Jezi, pa vre? Men li te chwazi renye Jezi. Poukisa? Si l te gen 100 pou 100 konfyans ke Jezi se Mesi a, li pa t ap renye l. Piske nou vin wè nan fen an, nan fen lavi Pyè oubyen avan ke l krisifye menm, ok, le jour de la Pentecôte, menm Pyè ki te renye Jezi a, le jour de la Pentecôte, li kanpe avèk vivasite, avèk vigè, li preche yon levanjil e premye mega church te pran nesans. Te gen 3000 moun ki konvèti, ki aksepte Kris. Nou konprann? Se vle di ke lavi a fèt avèk plizyè chanjman. Gon kote ou ka gen dout, gon kote ou ka kwè. Se sa k fè li enpòtan yon moun ou mezire pawòl nan bouch ou. Ou pa di moun betiz, ou pa joure moun, ou pa di de seri de bagay, paske pi devan, gen anpil bagay ki ka rantre an liy de kont. Kounye a, pou nou pran konsyans, swa m vin mande w padon, m vin di w eskize m paske sa m te di w la pa t bon, sa m te konprann nan pa t bon, m te mal konprann, oubyen ou menm ou vin di m eskize w sa w te konprann nan ou te mal konprann li. Se sa k fè, lè gen yon bagay ki pase, mwen menm avè w se kretyen nou ye, se pou n al kot Letènèl, e answit fòk nou de a, nou gen zye espirityèl pou n ap gade bagay yo a la limyè de la Bib e pou nou pale avèk Bondye. Alafen, Pyè tèlman kwè nan Jezi, li mande pou lè y ap krisifye li, li menm, pou yo krisifye l tèt anba. Li di l pa diy pou l mouri klouwe menm jan avèk Jezi. Ok. Menm Pyè la, wi, te doute a, wi, ki te renye Jezi a, menm Pyè sa. An nou ale kounye a nan yon vèsè ke Jezi te di. Li di, lè l ap vini, ap gen de moun k ap kouche sou menm kabann. Lè n ap preche mesaj sa a, nou idantifye l pa madanm a mari. Nou di, ben Jezi di, lè twonpèt la sone, gen youn ki prale, gen youn k ap rete. Maten an, nan konvèsasyon m avèk Bondye, lè m ap poze l kesyon, li vin avèk tèks sa a ban mwen. Li di m, poukisa gen youn ki prale? Poukisa gen youn k ap rete? Mwen reponn, paske sa ki ale a, li te kwè nan Jezi, e sa ki rete a pa t kwè nan Jezi. E poutan, yo dòmi sou ki bò? Menm kabann. Nou konprann? Sa vle di ke se nòmal pou n ap viv ansanm. E li mande m ankò, li poze m yon lòt kesyon. Poukisa jiskaprezan n ap fè evanjelizasyon? Poukisa jiskaprezan nou oblije evanjelize? Mwen reponn li, m di paske jiskaprezan gen moun ki poko janm kwè nan Jezi. Poukisa yo pa kwè nan Jezi? Paske pou yo menm yo wè li pa enpòtan e yo pa kwè ke se Jezi vrèman ki te vin sove limanite. Yon bòn kesyon. Poukisa gen yon gwoup moun ki denome tèt yo se disip Satan yo ye? Se paske yo pa kwè nan Bondye. E sesi, yo pa fè l an kachèt. Yo montre nou sa piblikman. Brezil fè pa l la, te gen 6 mwa lè l te fè mach pa l la. Aprè Brezil, e dènyèman la, Ameriken sot fè pa l la, nou te wè yo abiye tou de nwa, yo fè mach pa yo a. Pandan ke yo pa vle legliz rankontre plis ke 10 moun, men yo menm yo te konbyen moun, m pa konnen si yo te rive 100 moun, men yo te montre yon bann moun an tou de nwa. Ou konprann, yo t ale nan, m pa konnen tout bagay isit Ozetazini, nan kongrè a. M kwè se te yon bagay konsa. Ce qui veut dire que gon gwoup ki denome tèt li satanis. Yo menm yo se disip Satan, ouvertement. Gon lòt gwoup ki se nou menm, ouvertement nou di nou se disip de Dieu oubyen disip de Christ. Men sa ki yon ti jan enkyetan, se ke anndan nou gen divizyon. Ou kwè l yon fason, mwen kwè l yon fason. E se sa ki feblès nou. E kisa ki rele mirak? Paske fòk ou gen lafwa pou ka kwè nan mirak. Kisa nan menm Ebre chapitre 11 lan, vèsè 4 li, vèsè 3 li di, c'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu. C'est par la foi, paske men menm mwen pa t la. Ou pa t la, pa gen nou youn k ap viv kounye a ki te la lè Bondye t ap kreye syèl la ak tè a. Nou youn pa t la. Ou pa gen 1000 an. Bon, pa menm 1000 an menm, Jezi gentan gen 2000 an depi l te vin sou tè a, l mouri. Pa vre? Sa vle di, lè mond lan t ap kreye a, Adan e Èv la, se ke mwen menm avè w, nou pa t konn si n t ap fèt. Men, kijan nou fè kwè? Se paske gen yon moun ki di nou, men kijan syèl la ak tè a te kreye, se Bondye ki kreye l. Nou menm nou kwè. En sorte que ce qu'on voit n'a pas été fait de choses visibles. Se bagay envizib ki yo te envizib, lè Bondye pase lòd, kounye a yo soti nan mond envizib, yo vin vizib. Mond envizib la, li gen de bò, li gen Bondye k ap viv nan mond envizib, paske Bondye li menm, li pa vizib. Tout sa ki pa vizib, li envizib. Tout sa ki vizib, ou wè l ak de je w. Sa vle di, Satan pa vizib, l ap viv dans le monde invisible. Bondye pa vizib, l ap viv dans le monde invisible. M espere ke nou vrèman byen sezi sa m ap di a. Bondye kreye syèl la ak tè a. Men mwen menm ansanm avèk ou, sa mande nou lafwa pou nou kwè nan sa. Tout tan nou toujou ap repete ke e Satan se sou Bondye l kopye. Satan pa konn fè anyen, se sa nou di. Lafwa, ok, ban m di nou lòt jan. Jezi, lè l mache sou dlo a, lè mwen menm ansanm avè w n ap li Bib nou, nou wè Jezi mache sou dlo, nou rele l mirak. Lè n ap li Bib nou, nou wè Jezi te fè diven, li fè dlo tounen diven. E moun yo k te la, yo di ke se meyè ven ki te ka egziste. Nou konn poukisa yo di se meyè ven? Te gon pastè ki t ap eksplike nou ke daprè rechèch ke yo fè, meyè ven an, li sa pran ni 40 an pou l fèt. Pou w jwenn yon meyè ven wi. Meyè, meyè, meyè ven an, li pran 40 an. Pou w ta jwenn yon ven konsa, l ap koute w anpil, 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 anpil lajan. Gen ven w achte 5 dola ameriken, w achte 10 ewo. Non men gen ven, waw, fò w gen lajan tout bon. Tout bon, tout bon, tout bon pou w achte l. Sa se rechèch ke pastè a di nou ki fèt. Lè Jezi fin fè ven an, li voye l ale, ak kisa l te fè l? Tout, gen moun, gen predikatè, gen sèvitè Bondye ki di ke dlo ke Jezi te pran nan vaz la, daprè rechèch tou, dlo sa s on dlo yo mete de kote, lè w vin kay yon moun, yo itilize pou lave pye w. E dlo sa, se ou k lave pye w, paske kote w sot mache a ekstrèmeman sal. Lè m di ekstrèmeman sal, piske se pousyè, se pa tè ki asfalte. Kounye a ou blanch, kounye a gen dlo pou lave pye w, pou lave men w. E nou sonje se Jezi nan istwa pa l la, yon lè l te pran, li te lave pye disip li yo. Ok, sa se yon parantèz. Paske se yon koutim li ye, lave pye a. Li pa koutim pou tout tan w lave pye moun nan non. Li koutim pou moun nan lave pye l lè l rive lakay ou. Men yo di yon dlo konsa, se pa yon dlo ke w mete pou anpeche mouch tonbe ladan l, ou pa anpeche anyen tonbe ladan l. Men Jezi ki di, ranpli vaz yo dlo. Lè fini li pase lòd, li di pran dlo a, pote l bay moun ki sanse chèf de vil la oubyen, bon, m pa konn, m pa sonje non yo oubyen m pa konnen kòman yo rele moun sa yo, gen chèf, oke, chèf kanbi, se konsa nou rele yo nou menm. E, paske chèf de seremoni an se moun ki kanpe legliz la, men moun ki nan resepsyon an, nou menm kounye a se tretè nou rele yo. Ou konprann? E, oubyen chèf. E, men nou menm an Ayiti, nou plis rele yo mèt kanbiz. Jezi di, pote bay chèf kanbiz la. Lè yo pote dlo a ba li, e diven an ba li, li di, o, tout moun sèvi pi bon ven okòmansman, e lè moun yo kòmanse sou, yo bay ven ki pa sitèlman bon an. Li di, kòman moun sa yo fè, se lè tout moun fin sou, an dènye yo bay meyè ven an. Men kiyès te fè ven sa? Se Jezi. M di nou de mirak, pa vre sèlman, parapò a tout lòt mirak. Men nou menm ki nan kan Jezi, kòman nou rele l? Nou rele l mirak. Kounye a, an nou pran menm mache sou dlo a. An nou di gon moun nou pa konnen, yon moun ki pa konn Bondye oubyen ki pa di l se kretyen, nou wè l ap mache sou dlo. Premye sa w di? Sa w di? Maji. Ou konprann? Ah, maji. Ah, e la maji. Kote yon moun ka mache sou dlo, sa e la maji. Nou, an nou pran yon moun ke nou konnen ki pa konvèti, ki di, ban mwen yon galon dlo la. M pral fè l tounen diven. Kounye a li vide l vrèman, tout moun goute l, yo wè l gen gou diven. Mwen menm avè w, kisa nou di? Ah, se lamaji. Ou konprann? Se yon jeu de mots li ye. Lè li nan kan w, ou rele l mirak. Lè li pa nan kan w, ou rele l maji. Men tou lè de se de bagay ke ou pa t konn abitye wè, ke w vin wè. Tout sa ki sòti de lòdinè, ou rele l mirak oubyen w rele l maji. E sa depan de nan ki kan ke w kanpe. Si w kanpe nan kan pa Bondye a, se yon kretyen ki fè l devan w, ou di se mirak. Answit, sa m ta vle di nou ankò, nan vi ke w ap viv la, gen de bagay k ap pase ke ou menm ou menm ou pa konprann sa k ap pase. Gen yon timoun ki leve yon jou maten, ki di manman l konsa, li pa pral lekòl. Tout sa manman an fè, li di manman m pa pral lekòl. Li kriye, l kriye, li di manman, dènye fwa w ap wè m, yon timoun, dènye fwa w ap wè m. Sa pase Okap. Se te prè kèlke mwa aprè tranbleman de tè 2010 la m te tande bagay sa. Te gon lekòl Karinaj. Manman an goumen ak ti pitit la, fòk timoun nan al lekòl, li mennen l lekòl. Lè l rive lekòl la, sa k pase? Yon mi tonbe sou ti pitit la pandan rekreyasyon, ti pitit la mouri. Èske ti pitit la se yon lespri ki te vin di l sa? Nou pa konnen. E nou menm nou rele sa entwisyon, nou rele l lide, nou rele l tout jan. Gon lòt zanmi m, m sonje yon lè nou m al fè fòmasyon nan yon legliz, l ap eksplike m nan jèn aj li, sa l te fè epòk. Lè m di nan jèn aj li, petèt ke sa ka genyen yon katran, m pa konnen konbyen tan sa gen. Li t abite Gran Ravin. Li chita li menm avèk yon zanmi l, yo di yo pral fè yon bagay nan zòn nan. Yo pral fè moun yo kouri kite zòn nan. Yo de a, yo chita, yo met tèt yo ansanm, yo fè ti konplo, yo de a. Pa gen moun ki te tande, pa gen anyen. Yo chita, yo fè afè yo. Kounye a yo di, yo pral di ke tèl baz voye di ke aswè a, l ap vin, l ap debake la, l ap touye tout moun li jwenn, l ap antre nan kay, l ap touye. Yo menm ki fè afè yo wi. Yo chita yo de a. Jennonm nan di, lè yo fin fè afè yo, lè fini yo rive, yo lage bagay la. Pandan yo lage bagay la, kisa k pase? Tout moun debake. Yo di, a mwen m p ap ret dòmi la, pou entèl pa vin touye m, pou. Yo kòmanse pale. Yo debake vrèman, yo pa rete, y al kache. Men, lè tout moun ap fè demach, manman l tou ap fè demach, paske se yon grenn pitit gason manman an genyen. Men li menm ki tèlman konnen li k fè afè l, li chita, li pa menm brannen kò l menm. Kisa k vin pase? Manman di, en, entèl, ou tande tout moun ap kite zòn nan, ou menm w ap ranje kò w pou nou rete la aswè, ann ale, ann ale, ann ale. Manman an kole nan kò l, men li menm li kwè anndan l ke se li k te fè afè l. Ou konnen manman an tèlman kole nan kò l, li ale ansanm ak manman an. Nou konnen jou swa, baz la vini vre, baz la ratibwaze zòn nan. Nou konprann? Se sa ki te ale k sove. Anpil fwa, lide nou di nou fè yon bagay, epoutan se Bondye k pale avèk nou. Nou gen dwa fè l sou fòm jwèt, nou gen dwa fè l, paske lide nou gen dwa di nou, kote w chita, leve non. Ou pi pou leve. W ale, e le moman yon machin pèdi fren, li vin rantre kote w te chita. Apre sa w tande, mezanmi, talè a wi m te chita la. Bondye ki di w leve. Gen de bagay k ap fèt ou pa konnen. Gen de bagay, gen de fwa Sentespri ka pale avè w klè, men gen de fwa ou pa menm santi ke se Sentespri menm ki di w sa. Mwen t ap fè, gon yon temwayaj ki make m anpil, e m al fè fòmasyon nan yon legliz. An pasan, bon, gon lòt diskisyon anndan legliz. Gen legliz, pastè a pa kwè nan lwil sent. Oubyen pa kwè nan sèvi avèk lwil sent, itilize lwil sent. Gen legliz, pastè a li menm, li kwè nan lwil sent. E gen moun ki tèlman kwè nan lwil sent, lè l fè galon an, li vann ladan l. E gen moun k achte ti boutèy lwil sent byen chè. Se yon kesyon de kwayans moun nan. Èske m pral goumen avèk yon moun ki kwè nan lwil sent? Èske m pral di si w pa kwè nan itilize lwil sent, ou pa kretyen? Non. Nou toulède nou se kretyen, men w ka itilize l, men menm m pa itilize l, m ka itilize l, ou pa itilize l. Mwen menm, kòman m itilize lwil sent? Gen moun, fò l achte yon bann bagay nan famasi pou l konpoze lwil sent. Men mwen menm, m aprann ke pouvwa Bondye, ou ka itilize lwil la, nenpòt ti lwil ou wè nan lari yo. Lè m rive nan legliz, m al fè fòmasyon, m toujou mande pastè a si ke li itilize lwil sent nan legliz. Paske men menm m itilize lwil. Men m pa janm itilize lwil pa m nan legliz kote m ale yo. Si pastè a gen lwil, mwen mande l lwil pa l la. Men etandone lè m ap fè fòmasyon toujou gen anpil moun, mwen toujou mande ki moun ki vle pote lwil. Lwil, ti lwil ou wè yo vann 8 dola nan lari yo. Kounya, yon moun gen dwa aksepte l pote youn, yon lòt pote pou n itilize. Sa depan de ki priyè n ap fè. Mwen sonje, gon jou, pandan m nan yon legliz sou Dèlma, nan zòn Dèlma 33, gen yon dam ki parèt kote m, pandan ke m t ap wen moun yo, dam nan di m ke pitit li, yon bebe l pot ban mwen, m pa konn si bebe a te gen 2 zan konsa oubyen 3 zan, li di m ke pitit la gon wòch nan zòrèy li. Li gentan mennen papa, e pa li menm. Papa l gentan mennen peti frè e sè, yo fè skanè pou li, yo wè wòch la, yo pral opere ti pitit la pou yo retire wòch la nan zòrèy la. Etandone M te gen lwil la nan men m, Sentespri de Dye di m, fè l branche zòrèy la, vide lwil la, vide yon ti gout lwil nan zòrèy la. Mwen fè l panche zòrèy li vrèman, mwen vide ti gout lwil la nan zòrèy la. M fini, e priye m t ap priye, m priye pou ti bebe a, o non de Jezi. Nan vandredi swa, nou gen vèy de nwi. Pandan vèy de nwi ap fèt, sèvant Bondye a parèt, Sè Solange, li di, mwen vle temwanye, m ap temwanye. Kounye a lè nou ba l posiblite pou l temwanye, li di, li menm, li kwè Bondye te ka geri pitit la, men papa a te tyen aske fòk li retounen lopital frè, Peti Frè e Sè ak pitit la. Paske papa plis kwè nan operasyon an. Ebyen, lè papa a mennen ti pitit la nan lopital Peti Frè e Sè, kisa doktè a di? Se vrè ke se menm timoun nan, se vrè ke se menm zòrèy la, lè l gade, li wè anplasman kote wòch la te ye a, men l pa wè wòch la ankò, wòch la disparèt. Kisa sa fè nou konprann? Bondye geri ti pitit la. Men kisa Bondye te di m? Vide yon ti lwil nan zòrèy la. Yon operasyon ki ta pral koute m pa konn konbyen kòb. E depi yon moun opere, nou pa konn kijan yo ta pral fè operasyon an tou. Men, Bondye granmoun, li opere pitit li jan l vle. Gen moun, san Jezi sifi, w annik di san Jezi wè w geri, w an bòn sante. Men gen moun nan li di san Jezi, li di san Jezi, li di san Jezi, Jezi di non, ou pral lopital. Gen yon pastè, youn nan gwo pastè ki gen lafwa an Ayiti yo. Madanm ni te ansent. Li di tout sa l fè pou madanm nan gen fè kouch nòmal, li priye, l priye, l priye, paske li menm li te toujou ap preche kont sezaryèn. E Bondye di l, madanm ni ap fè sezaryèn, li di Bondye, kòman m pral kanpe devan pèp sa a pou m di yo madanm mwen ap fè sezaryèn? Li goumen, l goumen, l goumen, l goumen ak Letènèl. Tout sèvant Bondye, sèvitè Bondye ki rele l, yo di l, Pastè entèl, Bondye di m di w, madanm ou sezaryèn l ap fè. Finalman, gon moun ki rele l nan telefòn, madanm nan avèk gwo tranche. Moun nan pa menm konnen si madanm nan te ansent menm. Li rele l avèk yon vwa sonò. Li ba l yon lòd, li di, Pastè entèl! Bondye di m di w, si madanm ou mouri, se sou kont ou l ap mouri. Mennen l lopital pou l al fè sezaryèn nan. Oblije aksepte. Swa pitit la gentan bwè dlo, yon bann bagay. Bondye, lè pou l delivre w, l pase nan wout li vle, chemen l vle. Ou menm ou sèlman bezwen gen asirans ke se Bondye ki pale. Lè Bondye ap pale, ou bezwen lafwa ou nan Bondye ki pou aji. Mwen menm ansanm avèk ou, nou goumen anpil. Lè se pou ou bagay la fèt, mwen di w, ah sa e pa Bondye. Lè se pou mwen l fèt, ou di non sa se pa Bondye. An nou pran Jezi ki te rive sou e An nou di nèg la ki te avèg la, pa vre? Jezi rive devan l, kounye a menm misye avèg. Jezi geri l, Jezi pase labou, pa vre, nan zye a, li geri. Kounye a vin gon lòt avèg ki te rankontre ak Jezi tou, Jezi geri l. Apre sa, de avèg sa yo, yo rankontre yon kote, y ap bay blag ke yo te avèg, Jezi geri yo. Gen youn ki di, kòman l te fè? Lòt, gen youn ki di, a, mwen menm Jezi te fè labou, li te pase nan, li te met krache. Jezi pran yon ti tè, li met krache ladan l, li fè labou, li pase sou je m. Lòt la di, non, sa pa Jezi, sa pa Jezi. Non monchè, sa pa Jezi. Sa pa Jezi. Jezi fè labou nan a krache menm. Krache! Krache! Eh! Krache wi. Non monchè. Sa pa Jezi, sa pa Jezi. Bon m di w se Jezi, se Jezi menm ki te fè labou avèk krache l wi. Li pase sou je m, li di m al lave je m nan basen an. E lòt la di, non, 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 e pa Jezi ki geri w. Mwen menm Jezi geri, mwen menm. Enben di m non, kòman l te geri w? Mwen menm, men nik mande Jezi, m di, Jezi di m, kisa w vle m fè pou ou? M di, Jezi, m ta renmen wè. Jezi di, enben wè non. Enben se konsa m wè wi. E mwen Jezi geri. Tou lè de ap goumen, yo di w e yo Jezi geri. Pandan se tan, à la lumière de la Bible, kiyès Jezi geri ladan yo? Tou lè de. Tou lè de se Jezi ki geri. M panse mwen menm ansanm avèk ou, nan peryòd kowonaviris sa, an nou kite zòrèy nou atantif a Dye. Gen yon mesye ki di, li nan dòmi li te nik wè yon sitwon avèk jiwòf. Li konprann ke se Bondye ki ba l remèd la. Gen moun ki pa gen kontak ak Bondye, pou Bondye pale avè l, men lè l tande yon moun pale, sa moun nan di a, li fè sans, li kanpe dèyè moun nan. Non. Mwen menm maten an, mwen vin mande w pou w chèche koneksyon pa w avèk Bondye. Paske nan menm Ebre 11 lan, li nan vèsè 6 la, li di, Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Car il faut que celui qui s'approche, celui qui s'approche, sa vle di ou menm, e ou menm menm ki pou vini kot Bondye. E pa moun. Moun ka di w tout bagay, men ou menm tou se pou vini. Il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe, croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Sa vle di, ou kwè ke Bondye egziste, ou kwè ke Bondye ap tande w, ou kwè Bondye ap ba w sa w bezwen an, ou parèt devan Bondye, ou vin mande l. Sa, san lafwa, ou p ap kapab agreyab a Dye. E se lafwa pou gen ki pou fè w agreyab a Dye. An nou priye. Papa, mèsi Seyè pou pawòl ou. Mèsi Seyè paske nou vle viv avèk lafwa. Nou vle gen lafwa nan ou menm Seyè. Nou vle Seyè Dye Toupwisan e pou pran plezi nan lavi nou Seyè Dye. Nou vle tou Seyè Etènèl pou nou gen yon kontak sere avèk ou Seyè. Papa, n ap mande w o non de Jezikri de Nazarèt, tout jèm maladi ki nan lavi nou, ki nan kò nou, nou kwè ke w gen kapasite pou w detwi tout tip de maladi ki nan kò nou, Seyè. Papa, o non de Jezikri de Nazarèt, nou voye pawòl ou sou tout moun ki ekspoze a maladi sa, a viris sa, Seyè. Papa, gen anpil dekouvèt, anpil rechèch ki fèt, yo di ke se pa yon maladi nòmal. Ebyen Seyè, tout bagay sou kontwòl ou, ke kowona se te yon maladi nòmal, ke li pat nòmal, enben Seyè Dye Toupwisan, nou menm, nou deklare nou kouvri anba manto de gras ou, anba manto de pwoteksyon, anba manto de gerizon. E menm jan sèvitè w te kanpe pou l te di, je ne mourrai pas, je vivrai, enben Seyè Dye, se sa n ap di, je ne mourrai pas, oubyen nous ne mourrons pas, nous vivrons et nous raconterons les œuvres de l'Éternel. Papa, nou tande kòman ravaj la ap fèt nan New York, mwen tou prè a, Seyè Etènèl, mwen kouvri m avèk le sang de Jésus. E lòt moun ki nan zòn nan tou Seyè Dye k ap gade nou, Papa gen anpil moun ki an Frans k ap gade nou, n ap mande w pwoteksyon pou yo paske nou konnen yo ekspoze. Nou pa konnen si gen moun an Itali, paske zanmi m ki Itali yo, Seyè Dye, mwen ekri yo, m pa gen nouvèl yo. Papa, n ap mande w si yo vivan toujou, ou va pwoteje yo, Seyè. E papa, nou mande w pwoteksyon pou nou chak k ap gade emisyon sa. Chak pitit gason, chak pitit fi w, nou mande w pwoteksyon pou yo, pou fanmi yo. O non de Jezikri de Nazarèt. Amèn. Sonje ke m renmen w, sonje ke pandan peryòd sa, pandan nou pa ka pran lari, menm jan tout moun an Ayiti ap pran lari ki pa bon pou yo, nou ta renmen ke yo konsantre yo sou lavi yo, pou yo rete an vi, paske gen anpil moun ki prale. Nou pa ka kache verite a. Anpil, anpil, anpil moun prale. Men mwen konnen mwen menm m ap rete, ou menm w ap rete. E nou te di nou se survivant au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mezon nou se maison des survivants au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Gen anpil moun ki kòmanse tiye tèt yo, gen moun ki ap fè planifikasyon pou yo tiye tèt yo, men mwen menm avèk ou, n ap rete vivan au nom de Jésus. E renmen la, oubyen pa, bon, sou Facebook yo di like, men an kreyòl nou konnen se renmen. Ba nou like la silvouplè, e answit pataje l sou paj pa w. Nou pa ankouraje w pou fè l sou paj Messenger, fè l sou paj Facebook ou, lè sa tout zanmi w ki monte y ap wè l. Bondye beni w, answit ou ka al gade oubyen monte sou YouTube, menm paske ou fin gade videyo sa, lè w monte sou YouTube, w ap like videyo a, paske se menm non an li genyen. W ap chèche Pastè Rosely Pierre sou YouTube, w ap like videyo a. Bondye beni w, priye pou mwen, m ap priye pou ou, e nou kwè ke demen si Dye ve, kanmenm n ap rankontre. San Jezi pwoteje w, san Jezi pwoteje m, ak tout fanmi w. Bondye beni w, babay.